Ok, mezanmi, m pataje tout vèsè yo avèk nou pou m montre nou jan peyi a nan, jan peyi a mare a, se pa politik, se yon bagay espirityèl paske nou dezobeyisan. Menm yon timoun ki dezobedyan, lè paran l pale l, li pa koute l, tonbe nan twou. Se parèy pou yon nasyon. Paske nou wè m ap pale konsa, lè wè m gen yon YouTube channel, lè m ap pale de Ayiti, m ap pataje pawòl Bondye. Gen anpil Ayisyen ki vin voye m mesaj, mete kòmantè anba videyo m di, o mwen pèdi, se nou menm, se Bondye, se Satan ki te ba nou endepandans nou. Men mezanmi, men mezanmi, c'est assez. Nou panse nou renmen Ayiti pase m? Bon, nou menm k ap pratike Satan, se de moun k ap vann ras nou pou lajan, pou pouvwa. Depi yon moun gen renmen dyab, li ka fè nenpòt bagay. Se Bondye. Ou antanke lèt imen, tout sa n ap fè byen, se Bondye ki ba nou pouvwa pou nou fè l byen. Se Lesentespri Bondye ki antre nan nou pou nou fè l byen. Nou menm se lachè nou ye. Nou fèt a tout peche nou. San Bondye, gen anpil bagay nou pa ka fè. Nou gen dwa kòmanse byen, nou fini mal. Se sa k fè se trè enpòtan antanke yon èt imen k ap sèvi Bondye pou rete nan lapawòl Bondye toulejou e osi pou priye, pou jene, pou gen yon relasyon avè l. Ou pa jis al legliz, ou pa li pawòl la. Paske anpil nan nou, sa k fè nou tonbe nan twou, se paske nou pa li pawòl la. Gen de bagay n ap di, bagay yo pa fè sans. Satan se yon bagay ki pa janm vle moun soti an esklav. Satan, se li ki kenbe moun an esklav. Kijan w ta vle se Satan ki pou ta pran yon ti nasyon konsa, yon nasyon de yon il, se pa yon gwo peyi, pou l ta fè l libere? Lè m al li priyè Boukman te fè a, Boukman pa t rele mò, Boukman pa t rele dyab, Boukman rele Bondye. E Boukman di konsa, Bondye blan sa yo k ap fè esklav yo ap sèvi a, se pa menm Bondye avè l, mwen dakò avè l. Li di Bondye de jistis, Bondye ki gen lanmou, nou menm se Bondye ki gen lanmou an nou genyen. Sa vle di nou menm, se sa Satan fè. Satan pran tout bagay, li manipile l, li mete nwate nan je w, li fè w avegle. Kounye a ou pa menm konn sa w ap li, w ap li yon bagay epi w chanje l. Se pa ou ki chanje l non, se dyab la ki pran lespri w, li fè w pa ka li sa w ap wè a. Fò m fè plis rechèch, m ap priye. M ap priye pou Bondye ban mwen plis laverite sou Ayiti, paske mwen reyalize ke se yon peyi ke dyab la deside kenbe l nan esklavaj, fè moun yo vin tounen de moun pèdi k ap adore Satan, epi yo afon de li, yo obsede de Satan, tout sa Satan di yo se sa, si w ap pale yo de Bondye, yo atake w. Ou Ayiti, se ke Bondye ki ka chanje Ayiti. Nenpòt moun ki gen relasyon a Bondye, ki konnen pouvwa Bondye, ki li pawòl Bondye, ki konprann pawòl la, pa jis li, y ap konnen se pa yon pwoblèm nou gen an, se pa politik, se pa yon pwoblèm fizik, se yon pwoblèm espirityèl, se yon pwoblèm de dezobedyans. Se Bondye ki bay ènmi an pouvwa sou nou, se Bondye k ap kale nou, k ap pini nou. Paske nou pa koute Bondye. Ban m di w yon bagay. Si w wè nou deside repanti, pèp ayisyen mete tèt yo ansanm, yo fè kijan Estè te fè a, al met ajenou, nou tout vin ret ansanm, nou mande Bondye padon, epi nou koupe peche nan vi nou. Nou koupe peche nan vi nou. Peche se pa jis maji non. Maji se yon gwo peche, men bagay ap fè sèks avèk nèg ki pa mari w, fanm ki pa mari w, ou gen madanm w ap twonpe l a lòt fanm, ou gen mari w ap twonpe l, tout bagay sa yo. M konnen li difisil lè moun ap, lè m ap di sa, men se laverite. Se pou sa anpil moun pa renmen moun k ap di laverite. But Bib la se yon Bib verite li ye, pawòl Bondye se yon pawòl verite. Paske Bondye, lè w wè Bondye di w li ba w, li ba w de bagay li di w pa fè, se paske l konn pou ki rezon li di w pa fè yo. Li bezwen ou menm, li bezwen kò w pou l itilize l pou fè chanjman nan mond la. On moun ki pa kite Bondye itilize kò l, ki ap viv nan de bagay li pa t dwe fè, nan koripsyon, nan peche, nan seksyèl imoralite, Bondye pa ka itilize kò l. Moun sa yon destriksyon li ye pou nasyon l, pou ras li. Men, nou pa vle koute bagay sa yo, paske yo dur à entendre. Menm pou mwen, yo te dur à entendre, men se laverite. On doit confondre la vérité. E dikou, Bagay nou wè k ap pase ann Ayiti a, Etazini pa ka chanje l, pa gen pyès militè ki ka chanje l, pa gen anyen ki ka chanje l. Sa te ekri nan Detewonòm 28, li osi ekri nan Detewonòm 18, kòmanse pa vèsè 9 jiska 22. Dikou, li osi ekri nan Ezayi, tout sa Bondye di pa fè, Ayisyen fè l. Epi sous dyab se ann Ayiti, tout moun Etazini, keseswa se te moun chantè, rapè, gwo bagay, depi yo bezwen al fè yon bagay maji fò, yo di w yo te al Ayiti. Sa vle di nou vin tounen yon Ejip. Ou wè Ejip nan Labib la, sa nou pa konprann, Ejip jwe yon gwo wòl nan Labib la, yo te pi move peyi ki nan maji, ki kenbe timoun Izrayèl yo. Enben nou pa wè Ayiti vin tounen sa? Bondye te itilize nou pou l mete nou, pou l fè nou, li chwazi nou antanke yon pèp pou bay libète, pou retire moun nan esklav. Kounye a nou kite Satan manipile nou. Kounye a nou pa, nou tounen, nou pi mal ke Ejip kounye a. Nou pi mal ke Ejip. E Bondye di konsa, nou ap, l ap retounen nou ann Ejip pou nou esklav. But n ap vle esklav, but pèsonn moun, menm moun ki pou ta kenbe nou an esklav la p ap vle wè nou, li p ap vle nou. Pèsonn moun p ap vle achte nou. Nou nan yon sitiyasyon la, si je nou pa ouvè, m pa konn ki jan je nou pral ouvè, kote nou pase, nou pa ka ret lakay nou. E nou wè sa k ap pase ann Ayiti a, sa k fè m vin ap pale de sa, se depi lè m li, mwen kòmanse ap li pawòl Bondye, mwen di, oh, tout sa yo di, tout sa k ap pase Ayiti a, apa l nan pawòl, apa l nan Bib la. Lè w mande Bondye pou l ba w verite, l ap ba w verite wi. Lè m sot ann Ayiti, m santi m bloke, kè m fè m mal, m di bon, kijan m ka ede ras mwen? M pa gen pouvwa pou m ede ras mwen. Moun ki kreye peyi a, m oblije met jenou m atè, m ap priye pou Ayiti, m ap jene. Lè m sot Ayiti, m fè prèske 1 an lakay, ke priye m ap priye, ke jene m ap jene. Eben, m di Bondye, ban m verite. Eben, lè w mande Bondye verite, Bondye ap ba w verite. Depi lè m met pye m Ayiti a tou, m pa menm moun mwen te ye a. Gen de kote m pa ka ale, gen de moun mwen pa ka pale, mwen pa ka bò kote yo. Paske sou sa m fokis la, fòk mwen fokis sou Bondye, m pa bezwen distraksyon. M konn pwen fèb mwen. Sa vle di nou menm, nou dwe repanti. Tout Ayisyen dwe repanti. Nasyon sa son nasyon ke Bondye bay ènemi an pouvwa pou nou. Bondye gentan tounen kontre nou. Lè w yon nasyon gen tranblemanntè, li gen dlo monte, li gen maladi kolera, kounye a li gen vyolans lakay li, pwòp, y ap, nasyon sa Bondye tounen ba li wi, tounen tèt li ba li, tounen do l ba li wi. Nou genlè pa wè sa k ap pase an Ayiti. Ki gang pou ki ta rive an Ayiti pou pyès moun pa ka detwi gang sa yo? Gang sa yo e Bondye yo ye? Nou pa wè sa k ap pase? Gang sa yo, se pa gang nou wè nòmal non. Se ènemi an ki itilize yo pou kenbe nou nan povrete, nan vyolans, ap touye nou wi. Tout sa nou fè, l ap tounen kontre nou wi. Nou vin Etazini. Nou kite peyi lakay nou pou vyolans, pou krim. Nou vin nan peyi moun, moun pa vle wè nou. Tout kote nou pase, moun pa vle wè nou. Se pa mwen k di l non. Li fèt la devan grenn je m. Mwen menm se Ayisyen m ye, sa fè kè m fè m mal paske m pa ka renmen ras mwen menm, mwen menm mwen ladan l pou moun ap pase m nan betiz konsa, ap imilye m. Bon, lè m al gade nan pawòl Bondye, m pa ka fache kont politisyen yo paske m konnen sa te deja ekri. Se pwofesi k ap akonpli. Sa vle di nou menm, si nou gen je pou nou wè, nou dwe kòmanse itilize je sa, itilize sèvo sa, pou nou kòmanse met jenou nou atè, mande Bondye padon, koupe sa n ap fè a pou nou pa fè l ankò. Se ke Bondye ki ka jere Ayiti, wi. Nou tande sa m di nou? Devan Bondye nan syèl, pa gen pyès peyi k ap vini pou ki sove Ayiti. Se ke Bondye, lè Ayisyen repanti, k ap mennen on Ayisyen ki genyen Lespri Bondye nan li, ki genyen sa yo rele w limanite nan li, pou l goumen pou peyi a. Jan w wè Ibrahim Traoré ap fè pou Burkina Faso a, paske Ibrahim Traoré pa yon moun konsa. Ibrahim Traoré se yon moun Bondye chwazi pou retire pèp li nan povrete li a. Ou pa wè Ibrahim Traoré se pa yon moun ki konwonpi. Li prefere fè yo peye l mwen pou l ka ede pèp li kreye biznis nan peyi l. Ou pa wè chak kou l ap pale l met Bondye nan pawòl li, se yon òm de Dye. Se yon òm ki gen lafwa. Se yon òm ki konnen sa yo rele limanite. Lè Bondye chwazi moun sa yo, peyi w pa ka rete nan malpwopwete. Peyi w dwe soti nan esklavaj.